Zanmi pa m, mwen kwè ke ou tande pale de Petronpay. E li la yon bon bout tan, anpil moun ap fè lajan ladan l. Ou kapab pran ekilib finansye w, ou menm k ap travay oubyen ki p ap travay. Li kapab ede w wi. M envite w gade videyo sa jiska lafen. Pa bliye, si w enterese apre w fin gade videyo sa, klike nan deskripsyon, nan lyen an, nan deskripsyon oubyen nan deskripsyon videyo sa w ap gade la, w ap jwenn lyen, w ap jwenn yon lyen oubyen yon link pou w kapab enskri, vin fè pati gran fanmi sa ki se Petronpay. Kote w ap kapab fè sou envestisman w 300 pousan nan yon peryòd de 10 mwa. Kòm ou konnen, pou plis detay ou kapab toujou kontakte nou nan nimewo sa a. Pa bliye, nou la n ap kotch ou de A a Z. Ou sou chanèl Jean Phébé a, se Jean Phébé menm ki vini avèk videyo sa a pou l kapab montre w e oubyen pale w de Petronpay. Jiska prezan, ki se yon envestisman ki bay aksè pou envesti, se yon konpayi ki bay aksè pou envesti e pou kapab benefisye jiska 300 pousan. Gen anpil moun ki chèche kòmante nenpòt fason ke yo vle. Men pa bliye, si w ladan l oubyen si w fè anpil rechèch de li menm, w ap wè tout sa y ap di a se totalman diferan. Ki tout sa yo di negatif de li, se totalman diferan. Pa bliye, yonn nan ti bagay ke n ap di w, tout envestisman se risk. E sa vle di yon moun ki pa riske tou, ou p ap janm genyen. Sa vle di ou menm ki pa riske, ou plis pèdi, ou plis pèdan ke moun ki riske a, paske moun ki riske a, moun ki renmen riske, e l ap toujou kapab genyen tou. Donk, ann ale. Jodi an, platfòm sa a, se yon platfòm ki la yon bon ti tan, kote ke yon moun ou kapab envesti ou fè jiska 300 pousan nan yon peryòd de 10 mwa. Men, lè ou vini kòm envestisè, sa vle di si ou vini sèlman ou vini envesti, se nòmal pou gen yon delè pou konpayi an li travay avèk kòb ou an pou kapab benefisye l. Bon, avan, si w ta opine nan yon sans negatif, kiyès pami nou la ki t ap gen 100 dola nan 10 mwa pou l pa ka fè l, si l mete l nan yon bagay oubyen l ap bwase avèk li pou l pa ka rive fè l atenn 300 pousan? E reponn. La, sa vle di si yon konpayi di w l ap ba w, sa vle di l ap ba w yon bonis kotidyen chak jou k ap rive 300 pousan, k ap rive atenn 300 pousan nan 10 mwa. Imajine w. Se senp ke sa. Men, ou gen posiblite tou pou fè maketing, paske modèl maketing sa a, se sa m wè majorite gwo konpayi yo itilize. Yo ba w yon lyen pou kapab envite moun. Paske, selon moun sa yo, yo reyalize moun, meyè moun ki kapab envite moun oubyen ki kapab mennen lòt kliyan nan biznis lan, se moun ki te deja ladan l, moun k ap benefisye yon avantay ladan l. E l ap pli vit kapab konvenk yon zanmi l, yon fanmi l pou vini fè pati konpayi an. Ou konprann? Se yonn nan rezon ki fè anpil konpayi jounen jodi a yo ba w yon lyen de, yo ba w yon lyen de parenaj pou kapab envite anpil lòt moun vini, vin benefisye oubyen vin jwi de privilèj ki genyen nan yon platfòm oubyen nan yon konpayi. Epi ou menm w ap resevwa yon komisyon. Sa vle di 300 pousan ke ou ta dwe resevwa nan nenpòt 10 mwa a, ou kapab jwenn li nan yon mwa, nan 2 mwa, nan yon semèn, sa pral depann de ekip ou an. Ou fè 10 pousan lè w envite yon moun, men lè moun ou te envite yo, envite yon moun jiska sizyèm jenerasyon, ou fè 1 pousan. Pa bliye gen yon pwogram binè ladan l ki vrèman enpòtan. Ebyen, nou pral fè w wè kòman sa ye. Kòman ou achte yon plan, kòman ou retire lajan ou genyen nan Petronpay. Gen moun k ap di, èske ou retire deja? Wi, nou retire, ou kapab retire tou. Sa a se pa yon kont ke nou genyen, se yon senp kont ke nou genyen pami tout kont ke nou genyen yo. Donk, kòman sa ye? Premyèman, w ap wè lyen sa a ke yo ba ou an, se lyen pou nou parene moun. Ou menm ki enterese, pa bliye, nou di l, e klike nan deskripsyon videyo an, w ap jwenn lyen pou enskri nan Petronpay. Ou menm ki Brezil, pa bliye w ap tou jwenn nimewo nou. Kèlkeswa peyi ou ye, w ap tou jwenn nimewo de kontak nou. Si ou vle kontakte nou pou nou ka coach ou, n ap ede w de A a Z. Zanmi m, pa rate okazyon sa a. Petronpay se konpayi ki jiskaprezan k ap bay anpil avantaj. Pa rate. de avantaj sa. Ou menm ki k ap travay oubyen ki p ap travay. Pa bliye, Petropay li ye. 300 pousan, chèche plis enfòmasyon pou w kapab konnen plis detay de li. Kòman ou kapab retire kòb ou menm ki gen yon telefòn nan men w, nan 3 ti bagay ki anwo agoch lan, ou klike sou li, epi ou ale sa nan pati sa. M konnen sa se premye bagay ke n ap toujou mande, kòman pou yon moun retire kòb ke w gen sou li. La ou prale nan finans. Ou klike nan finansye, depi ou klike nan finans, nan finansye, la l ap ba ou e 3 opsyon ki se ekstrè, depo e retrè. W ap klike sou retrè. Apre sa, lè w klike, epi l ap ba ou yon lòt paj ki pral ouvri. Talè konsa, nou espere ke ou gade, ok, li deja ouvri. La, se nan pati sa w ap kapab wè e kote e retrè an ye. La, li di w effectuer un nouveau retrait. W ap klike sou effectuer un nouveau retrait e lè sa a, ou jwenn posiblite a. La, ou wè, la, yo di w valè minimal a retire se nenpòt 25 dola. Sa vle di, yon moun ki ta renmen retire, sa vle di apati de 25 dola ou kapab kòmanse fè retrè. Sa, se pa lè w gen 300 pousan an, nan 10 mwa w ap kapab fè retrè, okontrè, depi w gen 25 sou kont lan, ou kapab kòmanse fè retrè. Ebyen, nou menm nou genyen sèlman 12 nan kont sa la, ebyen, nou poko ka fè retrè sa a, paske se 12 li ye. Men sa pa vle di nou pa gentan fè retrè sou li. La a, se adrès Bitcoin pou nou resevwa kòb la, piske se an Bitcoin li fonksyone, e se yon Bitcoin o peyi, an Bitcoin, la nou te deja mete l. Apre sa, nou t ap ekri kantite an. Ou wè, tout sa yo la, se kòb nou deja retire konsa, e n ap retire kantite a. Pa egzanp, nou t ap mete kantite a ki se 25, pa egzanp, oubyen 26, 27, 28, sa pral depan. E depi l pou pi piti 25, lè sa, ou klike la, faire maintenant. La, se konsa, ou, apre sa, l ap voye yon email pou ou, ou prale nan email, w ap konfime retrè an, e konsa tout bagay, e w ap tann pou yo libere l nòmalman. Se pa yon fake, se pa yon fake oubyen se pa yon scam, jiska prezan, Petronpay rete e number one nan modèl sa a la, nan stil biznis ki vini la. Jodi an nou ta kapab montre w ki retrè ke nou fè deja. La se yonn ke nou te fè. La se yonn ke nou te fè, sa vle di kont sa, yon ti kont ke nou gentan retire 28 deja ladan. Ou konprann sa m di w lan? Yo gentan retire 28 deja ladan l. Yo pran enpo ki se 2 dola 80. Sa vle di, pou nou demontre w sa se yon ti kont ke nou pran pami kont nou, men adrès ke nou resevwa l la, pòt monè an, pòt monè an, se la nou resevwa l. E se konsa sa ye zanmi m, nou pa sou fake, se la reyalite. Donk, ou menm ki enterese, pa bliye, nou envite w pou fè sa kounye a, e antre nan platfòm nan, fè sa ki rele enskripsyon, w ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo an. Donk, n ap retounen pou yon lòt videyo, pa bliye, e abòne ak chanèl la, e pataje videyo an, e pou nou kapab toujou rete konekte.